Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou. Angajman pou gon lòt lotri, pou jwèt aza yo jwe bèl nan peyi an, san bosal. Nou di tout Leta ayisyen, nou pap sispann repete, pa gen de Leta nan peyi an, gon sèl Leta. E lan afè jwèt aza, se LEH, Loterie de l'État Haïtien, ki mèt kesyon an. Nou menm, pou nou te òganize l, se an sipò avèk tout ekip LEH lan. Ekip moun ki konprann sa yon jwèt aza ye atravè lemond. Ayiti pa ka toujou dèyè kamyonèt lan. Jwèt aza yo, bòlèt, kazino, gagè, jwèt an liy yo jwe 2 a 3 fwa pa jou sou tout teritwa a. E Leta ayisyen pa genyen anyen ladan depi kèlke tan. Men m ka di nou, jan mesye Etienne sot di an, se fini, la balle Terminée. La balle est terminée. Rekreyasyon an fini. Fòk Leta ayisyen jwe wòl li nan afè jwèt aza, jan lalwa di l. E fòk nou menm tou, peyi an genyen rekonesans, wè jenès li an k ap pati prale nan de peyi ke nou menm nou te konn ede, fò sa sispann. Fò sa sispann, fò nou gen yon Leta ki ka pran responsablite nou. Nou menm nou gen yon opòtinite pou nou nan tèt Leta a, nan yon strikti byen detèmine ki rele LEH, ki la pou l kontwole jwèt aza yo, n ap fè l avèk kouraj, detèminasyon, volonte, amou peyi, amou enstitisyon ke n te toujou ap pwone nan militans nou. Nou pa diferan jodi a. Nou ap viv nan yon sitiyasyon ekonomik tris, men nou gen anpil lajan k ap gaspiye. La jodi a, nou pa gen gran choz. Anpil mesyedam sa yo nou wè ki la yo, se de moun ki ame. Yo sou twazyèm chita yo la avè nou pou yo tande kisa jwèt la ye, kisa yo pral gen pou l fè nan lari an. Men devwa nou antanke, devwa pa m antan avèk tout ekip mwen, avèk antanke direktris jeneral, se mande lòt enstans ki konsène yo. Donk yè mwen te fè yon devwa pale avèk direktè polis nasyonal la. Nou ekri minis jistis, minis enteryè ki konsène, e tout moun ki konsène nan zafè teritwa nasyonal la, yo bay lebra. Laprès nasyonal lan, li kanpe kin bò kote pèp la, bò kote enstitisyon peyi a. Men moun ki gen responsabilite, fòk yo pran responsabilite yo. Tout moun ki pral nan lari a, yo gen dwe gen pwoteksyon de lapolis, de kolektivite yo. De kolektivite yo, lè m pale de kolektivite yo, mwen pale tou de delege, vis delege, lansanm majistra, azèk, kazèk. Se vrèman laj, atravè tout teritwa, pou nou pote fwi rèv nou genyen an, pou nou wè gen yon lòt lotri, lòt lotri an pou nou se yon sinèji avèk Leta ayisyen ki ka fè l. Nou gen volonte, nou gen detèminasyon, nou gen resous imèn. Kèlkeswa laj yo, gen de timoun jèn ki vin nan lotri an, ki gen yon amou ke m pa t espere pou lotri an.